Bonjou, bonswa. Byenveni sou chanèl Bernard King nan. Jodi a se yon plezi pou mwen m ka pote bèl ti videyo sa pou ou. Kòman ou ka anndan 2 aplikasyon an menm tan. Pa bliye, si w renmen ide a, se bay videyo a yon like epi abòne avèk chanèl la, peze ti klòch la pou w pa rate okenn videyo n ap lage. Se pati! Pou w ka fè sa, w ap nik antre nan aplikasyon ou bezwen fè parèt an 2 a. Mwen menm m ap antre nan Facebook la pou nou wè. Se Facebook m bezwen fè parèt an 2, m ap antre ladan l. Apre sa, lè w fin antre ladan l, w ap peze bouton kote y ap ba w lis aplikasyon w te anndan yo. W ap peze l nan telefòn nan. E kon fini w ap wè tout lis la parèt. Men li konsa, apre sa w ap pran, w ap kite dwèt ou sou Facebook la epi w ap glise l monte anlè. W ap men li, w ap glise l monte anlè epi w ap lage l. Kounye a la nou wè gon seri de aplikasyon ki pa ka fè l. Nou wè YouTube Studio, l'application n'est pas compatible avec l'écran partagé. Nou wè tout sa yo pa ka, men li, mizik, misye Bruce pa ka. Se mes fichiers avèk YouTube ki ka. M ap nik ant mwen, m ap antre sou mes fichiers a. M ap antre sou mes fichiers. Kounye a la nou wè mwen anndan tou le 2. Kounye a la mwen pral pase nan Facebook la pou nou wè. Men ni nou wè. Mwen pral play videyo sa pou nou wè. Men ni. M ap play li pou nou wè. Men li. Nou wè videyo a ap pase. Kounye a la mwen pral play yon videyo nan mes fichiers a pou nou wè. Pa bliye gade videyo a jiska lafen pou ka konprann sa n ap fè a. Kounye a la, lè nou fin nan bagay sa konsa, mwen pral montre nou yon lòt bagay ankò. Ok, nou wè videyo a. Kounye a la, si w vle rete nan mes fichiers nèt, w ap moute anlè. Si w vle rete nan videyo nèt, w ap desann. Men ni, ou wè, men li. Si w vle rete nan Facebook, ou desann li. Si w vle rete nan mes fichiers, ou moute. Mwen, m ap moute, m vle rete nan mes fichiers nèt. Ok. Pa bliye, si w te renmen videyo a, bay yon like, kite yon kòmantè pou di sa w te panse de videyo a. Bye bye tout moun, w ap retwouve nou nan yon lòt videyo.